konseye Leslie Voltaire ki te akonpaye Fritz Alphonse Jean. Paske nou menm tou, lè n gade, lè tout moun gade nan pwen de près sa, yo te remake sèlman prezans CP Leslie Voltaire. Men kòm jiska prezan la KPT atravè la prezidans pa bay okenn eksplikasyon ki eksplike ke èske se sèlman Nou sa se sèlman Leslie Voltaire, nou menm n ap rete nan sa ke nou imaj la ba nou an. Men si n ale nan sa ke nou menm enfòmasyon nou ba nou an tèm de jounalis ki nan mennen ankèt nou, e yo m aprann ke se ke tout konseye yo menm lè yo pa t prezan e bò kote Fritz Alphonse Jean, men yo tout dakò ke avan menm ke Fritz Alphonse Jean te vin bay pwen de près lan, li te deja patisipe nan reyinyon tèt a tèt avèk lòt konseye yo. Sa vle di ke yo an klè yo te konnen ke Fritz Alphonse Jean ta pral pale e li ta pral di sa li pral di an. Petèt si gon rezon ki fè ke yo pa t avè li, ke ni mwen menm ni ou menm e zanmi entènot nou yo k ap gade nou la yo, nou pa pral spekile de sa ke nou menm nou pa verifye. Sa se premye, sa m kapab reponn kòm premye pati kesyon e Valerio. E m swete ke zanmi entènot nou yo kapab konprann sa trè byen tou. Wi. Mèsi pou sa. Nou p ap spekile, paske jounalis nou ye, n ap rete nan limit travay nou. Men kanmenm, kesyonman, moun k ap gade, obsèvatè kesyone, poukisa se Leslie Voltaire pou kont pa l ki te kanpe akote oubyen pa dèyè Fritz Alphonse Jean, kote lòt yo te ye? Se la question qui se pose. E an menm tan tou, fò w gade, se kanmenm yon, se te kanmenm yon priz de pozisyon politik ki t ap fèt la yè. Non sèlman pou Fritz Alphonse Jean k ap defann tèt li, yo akize l, e yo akize l de konivans, de asosyasyon avèk gang yo, yo koupe viza l, sa se li menm pèsonèlman, men tou li di ke yo akize Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an tou. Donk lòt manm yo tou, yo menm tou yo t ap resevwa menas. Donk se te jis pou vantile yon ti pe kesyon sa ke moun ap poze tèt yo, ap poze tou la nan moman an la, kote lòt konseye yo, kote yo te ye lè sa a. Men kanmenm nou menm nou rete nan kad e nan kontèks jounalistik lan, se sa ke nou te wè ke n ap pote ba ou, jan nou wè l la nou pote l ba ou. Egzakteman. Kounye a, ban m vini avèk dezyèm pati kesyon an pou mande ke jan w te mande l la, e kisa Fritz Alphonse Jean repwoche Alix Didier Fils-Aimé kòm premye minis? Abò, e repwòch yo anpil, si m repete kèk ladan yo de Fritz Alphonse Jean, li twouve, dabò li twouve ke se yon gouvèneman e ki pa bay rezilta paske li gade pa rapò avèk koze sekirite gouvèneman e sa ke l te mande KPT a kòm la prezidans an tèm de mwayen, an tèm de bidjè pou yo bay, yo bay avèk gouvèneman pou ke li kapab egzekite bidjè a an tèm de mwayen pou bay avèk lapolis oubyen fòs legal yo, yo wè jiska prezan se zewo paske e Fritz Alphonse Jean pale de yon bidjè de gè. E nan bidjè de gè ke l pale a, ki te gen yon ansanm de gran chantye, yon ansanm de gran aks ladan l, e sitou kesyon sekirite, kesyon aspè sosye, aspè sosyal pa rapò avèk moun deplase fòse yo. Ebyen, selon sa Fritz Alphonse Jean li menm li di, gen yon ansanm de lajan ki te nan bidjè sa, bidjè de gè ke l te pale an, ke yo te pran angajman pou yo te dekese nan kès leta pou bay gouvèneman Fils-Aimé an, men lè yo gade ke bidjè a pa itilize, li pa itilize a bon esyan pa rapò avèk sa k te dwe egzekite anndan bidjè a. Kidonk sa vle di pou Fritz Alphonse Jean, se sa youn, sa se youn nan eleman konsta ke l fè de enkonpetans ke Fils-Aimé li menm li genyen nan tèt gouvèneman. Li pale tou de yon ansanm de kontra, byen ke li pa enimere e kontra A, kontra B, kontra C ke gouvèneman Fils-Aimé a siyen, men li evoke tou yon ansanm de kontra ke li estime ke yo menm kòm la prezidans, kòm konseye prezidan, ke yo pa enfòme de yo. Sa vle di se nan laprès y ap tande sa yo. E lòt bagay ke li site tou, li di gen yon ansanm de moun ke lapolis te arete. Pa rapò avèk sa yo genyen sou do kòm chaj, kòm akizasyon nan kesyon relasyon konivans avèk kesyon gwoup kriminèl anndan peyi a. Fritz Alphonse Jean di se tande yo tande, se gade yo gade, se wè yo wè, moun sa yo libere alòske pa gen okenn eksplikasyon, swa ke minis atravè gouvèneman Fils-Aimé a bay avèk laprezidans, yo pa konnen yo sa k ap pase vrèman. Donk sa yo se egzakteman de pwen pou m ta kapab pran pakèt ke sa Fritz Jean li menm li di nan pwen de près la, men m pran kèk ladan ke li menm li eseye evoke, li eseye enimere pou montre ke li sa l repwoche avèk PM Alix Didier Fils-Aimé pou montre ke men rezon pa A plis B KP ta pran de desizyon pou kapab limoje oubyen revoke yon nèg tankou Alix Didier Fils-Aimé kòm premye minis. Paske sa misye di, Selon CP Fritz, la prezidans se vre li la kòm premye enstans lan, men kiyès ki la pou kapab mete an aplikasyon e misyon oubyen politik prezidans lan oubyen pouvwa, se gouvèneman. Yo jije ke, men sa ke yo menm yo te genyen kòm KPT an kòm misyon, ke yo chaje gouvèneman Fils-Aimé ap dirije a pou kapab egzekite l, yo wè se zewo bare pa rapò avèk.